ti bagay, m wè twòp bagay. M te timoun m pral lekòl, m wè kochon ap manje moun 2003, 2004. Ou konprann? Yeah. M gentan vrèman, m se yon moun ki ensansib avèk bagay sa. Ou menm, gen de bagay yon moun pral di m, gen de bagay m pral wè. Ou wè yo deja. M ap di yeah. M mache, m wè woule moun tou vivan bò lakay mwen. Ou pral pran moun. Yeah, pèlen mwen, baz, kawotchou nan tèt, gaz boule, taba. Ou pral pran yon nèg tankou m ki fè outraje, like. Kòmsi ki wè moun nan. Ou pase nan outraje avè moun nan. Yeah, yo konnen nèg raje yo, yo konnen tou. Wi, Oh, m sezi wi. Yeah, yo konnen. Yo konnen tou. Oh, m sezi. Non, yo konnen. Eh, wi, nan. Ou di wi, chèf. Ou menm wi, Ou di wi, chèf. Tande, tande, tande. Oh, so yo konnen tout nèg yo pa konn? Yo konnen tout nèg yo pa konn. Se tande ba la, se pa. Ou sot jis Brezil, ou bò wout la, vle di ou menm ou epanye. Tout nèg yo pa epanye. E pa mwen sèlman ki epanye. Bon, bon, bon. Wout la, gon etap. Wout la okòmansman, pa t gen moun ki te konnen l. Ou konn sa m di w la non? Tankou 2016, gen, ann pran egzanp tankou Belize, nou tout la konn Belize, nou wè sou TikTok la. An Belize? Nèg yo te pran wout la tou. Men alepòk nèg yo te pran wout la, pa t gen moun ki te konnen. Kòmsi bagay sa pa t tèlman popilè, bagay sa. Wout la, lè moun yo vin pran l, kòmsi vakabon pral nan wout la, a elikoptè, al kidnape moun, bagay, pran tout sa yo bezwen. Se 2022 game sa kòmanse. Ou konn sa m di w la non? Piske yo Men kisa, nèg katèl yo k fè sa? Nèg katèl Meksik yo? Tout nèg yo melanje ansanm. Bandi, tout nèg yo vin desann nan wout la menn, vin fè resèt, ou pase la. Gade konsa, kote kòb la ye nan bouda w y ap pran l. Si yo pa jwenn kòb sou ou, w ap taye. Klè. Yo, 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 Chèf Kriswa in the bomboclaat, Team Kolo, nou konn sa l ye deja, pral gen anpil bagay ki pral pale, pral gen zen, guys. Nou konnen mwen menm, m la pou m esplike nou tout bagay, tout sa k te pase, gen anpil bagay m pral di. So, stay tuned, ret branche, nou konn sa l ye deja. Haitian Reality Show, nou konnen Team Kolo, Team Kolo. Yeah, sa rele Inovasyon Update. Bal sou sa frèm cheri. Wi. Tande. So, tout moun Team Kolonèl pou nou konnen pou nou vote pou Team Kolo. La, pa jwèt. M te di kite m kou nan lakou a la, m pa vin kou nan lakou a. Nou wè m byen fre la. Nou mete m an valè, m te piti, m vin gwo, gad gwosè ponyèt mwen. Ou wè la, pa yon kou nan lakou la. E Pretty Boy, fè chèlbè, met chèn. Kouri nan lakou a manje, bwè, si gen ti bouzen k renmen m ba yo de twa ti pwent pip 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 pip. Ou konprann? Pa nan kite m kouri nan lakou, m pa grangou ankò ti guys, ou wè. Ou konprann, m pa grangou ankò guys. Ou feel me? M byen fre men. Nou te mete m fre deja, rele Inovasyon Update, m clean kounya, you know. Nou about the life, dog, you feel me? Se pase swa, hein? Pase swa. E ton sou ton. Respect. Clean up, nigga. Nou clean up, nigga. Nou toujou red, nigga. Se pa foulay, nigga. E bèl ki konn bèl, nigga. Bèbèl, nigga. Si nou bliye non m rele m Bèbèl, nigga. M ap big up tout moun. M ap big up Malin, nimewo uno. M ap big up Pats. K ap bay bon manje nan Florida Dedal. M ap big up tout moun nèt. M ap big up M&M Cosmetic ki met bon sant sou mwen la, ou konprann. Bon sant, bon sant pafen gras a M&M, ou konprann. So n ap big up tout moun nèt, ou konprann. Guys, men Kolo, e mwen l ye. Nou rimè, nou kaka, nou kaka enteng, nigga. Mwen rele nou kaka enteng nan. Si n bliye non m rele m nou kaka enteng. Kaka enteng. Sa vle di la, mwen menm ki pase fashion nan mwen, m pa bon? Ti bagay drip. Men yo yo che, mèt peyi a, mèt beton an. Mèt peyi a, eh. Mèt beton an. Men yo yo, mèt beton an. Kòman kòman chat la ye la? Ou gade? Non, pa gen chat non. Ou ka pale ak kamera la, pale ak moun non. Fè moun yo degaje yo vin vote pou Yòyò. Pa manje bagay sa yo menm. Gen lòt bagay yo vini, m ap bay lòt moun manje. Ah, yeah, fè makèt? Yeah, fè makèt. Manje makèt? Pa ka manje manje ameriken an la. Ni chen, ni chen pa manje manje ameriken. Ni premye chen pa manje manje ameriken. Non, se la. Se vrè. Pa manje ameriken. Men, m pa p manti non frè. Aprè lè m sot nan Biden m wè nou sanble ameriken konsa, e sa k fè yo rayi m konsa wi. Vre, Kelly, ou wè sa k fè nèg yo rayi m? Nèg yo la lontan. Yo sanble anpil fatra. M pa konn kite lavi nan ladan Biden, nèg yo rayi m. Yeah. An degaje m nan sa konsi. Yo, sa bon vre, kote w jwenn li? La. Oh, kote bon an? Gwo pwason la. Mwen fè bon bouyi talè. Salami? Kay? Fòk gen zonyon. Non, sa, non, fòk gen zonyon. Gen zonyon. Wè, mwen gen zonyon. Fòk gou a byen sòti, se fòk gen engredyan. Mwen renmen zonyon. Boule nan vann. Mwen renmen zonyon nan manje. Tony Kelly? Boule nan vann. Li twò cho men. Cheese nan, maybe. Cheese nan boule. Konpoze, twò cho guys. Gad jan mwen santi la. Relax. Gad jan mwen vin gen move sant la. Non, li pa ka santi, se pa santi deja. Pa vin bay la. Pa vin, you know. Mwen menm, aprè, m si m santi bon, m di sa, sa k ap sove mwen. M pa nan ipokrizi a. Si m konnen depi yè m manje sa, men, li bon. Li bon anpil. M di w, gou pwason la, gou pwason la, lè w mete nan pwason li pi bon. Men sa di, yeah! Manje tèt mwen la. Oh my God. Qu'est-ce que tu mets san, hein? Ou wè son sa bon menm sonje m t ap kraze yon ti fanm li fè oh my God! Yeah, yeah. Oh my God! Lè sa fè voye. Yeah! Fouti fè l konsa. Bèl son. Yeah. Lè l voye. Li pa t fouti fè l konsa. Wi, wi. Non, m te fache avè l. Ah, ok. Désolé. M pa konn derespekte fanm nan menm. Pa moun konsa. Ah, Jay pa vin la. Ou wè, li te vin eksplike nou, e nou menm ki pa t konnen. Je pa di anyen la pou pa fini. Sa l te di? Di w sou madanm. That's it. Pa di. Jay di nou konsa, rakè, kokorat, Jay di nou se sèl rak ki ka fè nou pa ka moun tankou m. Oh! Yeah, epi w ap vin di l pa di m anyen konsa nou fache. Sa l di? Li p ap janm di w. Li p ap janm, chat la te tande. Chat la te tande. Yeah, li pa t konnen si yo te sou li, men mwen menm tou m pa t konnen. Se lè Sky di l wè tout mesaj ap monte, epi tout tankou. Bon m di w, ou gen dwa di, hey ti madanm. Ok, men Sa vle di ou danse le pou gason, si w fè l vin avè l. Men nan syèl k ap gade, Men kòman l te kòmanse? sèl mwen ka rakonte. Ti madanm sa se yon fake prank. Li fè l blag nou ri. Aprè sa m vin rele l sa li pa. Ou gen dwa pa konn non l, right? Cheri, yon bagay byen pase konsa, ou fè l fini. Ah, li byen pase, ou fè l fini prank. Non, se yon blag, nou ri. Wi, but se pou te jis. Non, non, non. Non, non, m gen Fè prank, ou ka fè prank. Gen ou ka fè prank. Yo ka pran dlo kounya? Alèz. Yeah, yo ka pran dlo. Yeah, pale non. Epi li di konsa, ah, ti madanm sa se fake prank. Li di, se yon prank. Li di, m leve, m ap ri. Bagay sa, epi that's it. Lè nou fin pale, m di konsa. Ou pa pran son ou fè bagay la Kelly menm. Pa serye. Pa manje pran son baz. Epi li di konsa, ah non, m pa kwè l janm vin. Kounya li di non, si moun nan pa dakò ke yo rele l yon fason, li di wi kòman l rele, li di li p ap sonje non, m di ok, di m demwazèl olye de ti madanm. Ok? Epi li di konsa, oh nou menm nou toujou bezwen pou moun ap trete nou jan nou vle an. Èske se princess pou l te di m oubyen queen? M di non, ou ka di m madmwazèl, m pa konn non, but ou oblije di m ti madanm. Epi li kòmanse pale sa m panse m ye, bagay sa yo. M di ok, men m pa konn disip ou. Epi li di m, l ap di m get in here, shut up, you know. Se pa t menm mwen ki t ap pale a, se te chita e lè l t ap pale avè l epi, oh, se yon grapyay mwen ye, se yon kokorat mwen ye, se sèlman la k te ka fè l kwaze ak yon moun tankou m. You know, pou sa sèlman, m gen dwa di w pa rele m, e si m di w, e ti gason, e, kòmsi, e, e, e ti tonton, ou gen dwa di, m rele Kelly, ou prezante m ba ou, right? Kounye a, si m, bon, m gen dwa pa dakò pou rele m yon jan, m gen dwa di w kijan pou rele m, oubyen si w pa konn non m, di m, di m lè sa, di m. Sou ka, fè sa? Ice. Ice pa t ap janm antre pa bay. Li sanble avè l wi. Men ou pa ka antre konsa dirèkteman. M sanble, si bagay konsa te pase. Sou bagay, ti pyès wi. Ti pyès wi. Wè, m pa p menm pale. Ou menm, se ou menm. Wè, m pa p menm pale, m ap kite sou Kayen e m ap kite Eliant, e, Ou menm citizen? Jere mayo, hein. Jere mayo, papa. Yon fason pou kite Trump. Mwen marye a Lens. Sa e ke nou fè la? Jan lage la, pyès pa gen. Li retire l byen. Li retire tèt li byen. Sa vle di la, si gen lanmou. So, yeah, se pa sa. Mwen pa ka di m ti madanm pou m fache. Madanm sa. Sorry. Mwen konn se konsa. Li jis di moun nan pou li rele dife a. Li kriye. Li kriye? Yeah. Ey, kot li rele, ou wè Rina? Ou wè Rina? Genlè pa panse reyalite k la. Ou pa tande vre?